k ap tande a. M ta eseye rele misye. Bon, jan m wè nèg sa la gen lajan. Nèg andeyò sa yo konn gen lajan. Depi sou nèg sa ou pa menm wè kote l soti non. Yo patnè m vin pale w fanmi m. Sa k ap fèt la patnè? E pa nou bòs, ou anfòm? Nèg anfòm wi. Nèg ap pete. Anfòm, n ap pete wi. Sa w konnen k gen la papa? Biznis ki gen la, kèk bagay m gen anndan la menm. Konnen lokal sa, m gen la, m ap kite lokal la. M ap kite l, m pral yon lòt lokal lòt kote. M gen kèk grenn bagay anndan m ta pou fou, m pa konn si se enterese w menn. M pa enterese non. Sa k fè sa? Ou pa chè non, achte bagay yo monchè menn. Bon, kòm ou ofri m, m pa konn konbyen kòb sa ka koute. Bon, an tou sa m gen anndan, ou mèt ban m 2000 reyaz pou yo, m ap jere w, pa gen pwoblèm. 2000 reyaz sèlman. 2000 reyaz? Ya. Ou pa enterese monchè. 2000 reyaz. Dakò. Konbyen w ban m menn? Ou ka, ann pale jèn a jèn monchè, pa anyen. Konbyen w ban m? W ap negosye, n ap negosye menn. 2000 reyaz, m p ap ka achte. M mande w pri pa m, m ba w pri, kounye a w ap ban m pri pa w. Konbyen kòb ou di? Ah, ou mèt ban m pri, konbyen w ka ban m? Ah, m ka ba w, m ap ba w 600 reyaz menn. 600 reyaz? M ap ba w 600 reyaz si w enterese. Non, ou pa, 600 reyaz ka achte òdinatè, bagay, non, pa fè sa monchè, m pa kapab. On bon bagay nan tout bwat fatra monchè, nan tout poubèl. M pa kapab, m pa kapab, pa gen pwoblèm. Ah non. Enben ok zanmi. Enben pa gen pwoblèm non. Ya, lage non. Dakò. Mèsi. Wè lavi sa. Mwen menm ki te plen lajan, fonksyone. Kounya la pou m bezwen peye kay mwen, m gen dwa pou fri moun sa m gen pou m vann l ap ban m 600 riyaz. Ah, lavi p ap di non. Toulèka, m ap tcheke yon dènyè grenn moun. Si m jwenn yon lòt moun nan ofri yo, se pa sa m met biznis la vann plat. M ap vann sa, m fin avè l. Se bagay kòmanse dejenere menn. Oh, vin pale w zanmi pa m. Dènyè chans ou, m ap pran avè w la. Sa k gen la patnè pa m? Anfòm menn? Kouman bagay yo tout bon anfòm? Monchè, pa anyen anpil n ap pale non papa. So, lokal sa m te gen la menn, m ap gen pou m kite lokal la, m chanje lokal, epi m gen kèk bagay anndan m vle vann yo menn. M pa konn si sa ap enterese w, se ti jèn ou ye, òdinatè anndan, laptop, machin a enprime, ou ka fè yon seri de bagay. Ou konprann, si w ta vle fè ti biznis ou tou, ou konprann, mwen m toujou ankouraje jèn ka fè ti biznis yo. M pa konn si sa ap enterese w menn. Òdinatè a pa li twò chè non papa. M pa jis m ap ba ou la non 2000 reyaz ki fè m mande ou konn si w ka ban m vre antanke jèn. 2000 reyaz? Yeah. Mande anpil lajan pou yo wi. Yo pa chè bon bagay monchè, bagay elektwonik monchè, bagay epi bagay tou nèf. M pa konn si sa ap enterese w men si sa ap enterese w ou ka ban m pri, si w ban m pri epi m ka al montre yo. Kòm ou rele m men m pa vle, pa tèlman vle fè w pou di m pa gen anpil sa. Pa gen yon 2000 e yon 400 reyaz nan men w menm? 400 reyaz? 400 reyaz. Ah, monchè, m te rele yon nèg deja la, misye te ban m 600, 700, men m pa t kapab. Ou konnen, ou kraze m nèt, monchè. M pa kraze w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m pa kapab. Pa gen pwoblèm, zanmi, m pa kapab. Ou konn li pa bon nan 400. M pa menm bezwen al montre w. Se 400. Ou pa ka di m pa ba w. Pa gen pwoblèm non men, mèsi. Pa gen pwoblèm. Ok, one love. Ya. Ya. Se sa. M ap vann lokal la, m fini, sa m fè wi. A dòt, m ap vann li. M ap fini ak sa. M pa fini, m vann sa, m fini. A dòt. M vann non, men l ap fini. M ap ofri m ti grenn bagay, fè moun konn afè w. Fè moun ap konn afè w, nèg ki te gen mwayen nan men w. W al ofri moun ti grenn laptop, bagay sesi sela. Kounya gade sa k rive m t ap travay a yon patwon, patwon an pa peye m, biznis fèmen, m pa ka touche, kounya menm vin travay a yon vye dam, dam nan chita la l ap anmègde m tout jounen ban m pwoblèm. Dam sa menm tèlman kòmanse ap ban m pwoblèm, m pa ka konprann dam nan, e patwon an wi ki bon moun, dam nan pa bon moun ditou. Wi, alo. Non, tout bagay kòrèk, tout bagay kòrèk, wi, gras a Dye, tout bagay oke. Ya, pa fatige w. Men oke, zanmi m. Dakò, brother pa m. M lakay mwen, wi. Ya. Men oke, brother m. Wè, cheri, e jan m t ap di w lan, vi a se konsa ke l ye, li mande pasyans nan tout sa ke w ap fè. Fòk ou, jan yo moun yo konn di l lan, twò prese pa fè zye louvri. Paske si nou ta presipite, sa vle di jounen jodi a nou pa konn kote nou te kapab ye. Malgre dèfwa ou konn ap ban m cho, m pa konn kisa pou m fè. Men se lavi. Men cheri, se pa vle m te kapab vle ba w cho, men vi mizè a m pa t vrèman renmen l, pase l pa t fè m plezi. M pa t santi m viv alèz menm, pase m te santi m mare, m jennen. M ka konprann sa cheri, m ka konprann ke bagay yo pa t vrèman fè w plezi, bon. Men m te di w sa tou, m te di w konsa ke pa bliye, pito soufri avan epi aprè w al rejwi. Men lè w rejwi anvan epi aprè w al soufri, se yon bagay ki lèd. Jan moun yo konn di, devan pòt tounen dèyè kay. Ou konprann? Gade koulye a, gad ki vi n ap mennen koulye a. Sa k ta di sa, lavi nou chanje. M konprann ou cheri, m konprann ou. Lavi nou chanje. M pa merite. Non, lòt ti bo, lòt ti bo ankò. Ah, cheri. Mesye, sa k pase menm? Sa k pase, mesye? Tèt chaje wi la. Apa Jean-Marc poko rive toujou, mesye? Sa k gen menm, mesye? Tèt chaje. Men te kwè sa cheri, li gen dwa nan wout l ap vini, se oubyen tou. Ou konn Jean-Marc se yon òm dafè li ye, li pa janm pa gen aktivite l ap regle. N ap eseye pasyante pou n tann li. Ou te deja di l w ap tann li. Ah, ok. Pase se bon big mwen li ye, bon zanmi m. N ap tann li pou nou wè. Mesye Gervin, gen yon moun k ap mande pou ou deyò a wi. E li pa ba w non l? M kwè l di m Jean Marc. Ah, ok, ok. Fè l chita, mete l chita, m ap vini. Byen dakò. Bon, anfen, misye resi rive atò, hein. Wi. Tèt chaje, mesye. M pa di l te nan wout l ap vini kanmenm, paske l pa ka pa vini, paske l konnen depi w rele l, l ap vini kanmenm. Men ou trè bèl, wi. Ou bèl anpil tou, cheri. Ah. Tèt chaje. Ay, ebyen nou pa t ka. Kèt mesye. Ah, jodi a m santi m kontan la, m santi m fyè de tèt mwen, de kòman m alèz ka Maestro Gervens. Nan lavi sa, ou wè jodi ou pa konn demen. E se sa k fè m plezi, misye toujou prè pou l envite m nan kèlkeswa bagay ke l ap fè, sa fè m plezi anpil. Jodi a m alèz, m ap tann misye, fò n bat yon gran deba jodi a. Gade kay Gervens. Toutotan ke w renmen moun nan vi a, lavi w vin pi bèl. Jean Marc pa ka pa renmen moun. Maestro Jean Marc. Oh, madame, maestro. Ça va? M anfòm wi la. Yon bòs. Zanmi m. E gen la afè pa m. Monchè m kontan. Depi lè m vin la m chita m ap pale pou kò m. M santi m kontan la, m di gade man kay Maestro Gervens bon bagay. Ah wi chè. Vi a e konsa l ye zanmi m. Ou wè sa m ap di w la? Vi a e konsa l ye, bon. Monchè, m panse w t ap gen difikilte pou jwenn kay la, pa vre? Non, pa tèlman gen difikilte non. Annik di m kòman sa ye, epi, ou konnen, nou pa twò egare pase sa. Ok, pa rapò ou konnen m te vin demenaje, m pa ret nan menm lòt bò a ankò. Tout bagay anfòm? Wi, nou anfòm, gras a Dye. Ok, ok, ok. Apre sa, sa k regle menm? Sa k gen menm? Enben, ou konnen, nou poze trankil. Ap swiv? M wè w demenaje, man, so m santi m fyè, man. M kontan sa. Ok. Monchè, jan m te di w la, m te ale kay sitwayen an. Ok. E depi sou vizaj mwen fò wè tout bagay chanje. Non m santi sa, ou wè m pa menm pale w de lajan la, paske m gentan konnen tout bagay chanje. Nòmalman, monchè misye fè yon jès avèk mwen, menm dam nan kontan sa. Ok. Misye fè m kado yon machin avan tou. Misye fè m kado 30 mil riyais. Ou se sèl zanmi ke m pa ka kache okenn sekrè. Ok. 30 mil riyais avèk yon machin zanmi. Bon, ou wè jan dam nan, kè dam nan kontan. Non, men se sa, ou konprann, depi jan m wè n ap vin la, ou konprann, tout an souriyan. On lòt chanjman. On lòt chanjman, on lòt chanjman. Sa fè m plezi anpil, zanmi m. Monchè, ou se yon big pou mwen, ou se yon zanmi pou mwen, ou se yon frè pou mwen. Zantray mwen. Jiska nouvèl òd. Bon bagay. Se kite m kite avè l, li pa fout li deyò, li pa p rete la menm. Li p ap rete. Men se sa, twò pa bon moun, nèg yo bay pou Jean Marc sa. Li twò pa bon moun, li p ap rete la menm. M ap tann li, devan pòt la m ap tann li. Ekskize m, madam Natou, manje an pare wi. Oh, nan tan nou t ap prepare manje sa la, ou resi fini atò? Ebyen manje a pare, vin ansanm avèk li pou nou non. Dakò. Maestro, m panse w ap manje ansanm avèk nou nan kay la jodi a wi. Bon, e si m pa manje nou p ap kontan. Ah, ou deja wè sa monchè. Ah monchè, ou pa ka pa manje, fò w fè nou plezi. Ou oblije manje avè nou jodi a la. Ah bon, sèvant ou. Bon, ou konnen, bon, jan w wè a, sa vle di vi an e konsa l ye. Konprann? Madanm nan t ap egzije mwen, sa vle di ke fòk li te gon moun ki pou ede li dèfwa pou fè ti manje, pou fè ti lave tou. M kontan. Bon, ou konn sa m renmen la. Lè m di w sèvant lan, se stil de moun mwen gen la. M pa pale twò fò non, ou konprann. Pa fatige w monchè. W ap fè ke madanm nan rive nan bouch li monchè. Non, mwen madanm nan deja konnen, ou konprann tout bagay, tout sa. Eskize m. Konprann. Tèt chaje menm. Men madam Gervens, ou fè la, ou sanble w pa renmen bèlè a sèvant lan, m pa konprann. Men kote l pase pou l vin mete manje sa la konsa nan figi nou konsa la? Li pa pase pa bò isi, li oblije pase sou nou konsa ansanm avèk Non, li pa yon pwoblèm, ou konprann. Li pa yon pwoblèm, li pa yon pwoblèm. Se eksprè tifi sa fè menm wi, se pwoblèm sa m gen avè l nan kay la wi. Jan w wè a, mwen tout vire tounen, ou konprann. Moun nan, pa gen pwoblèm. Li bezwen moun, ba l moun nan. Lè moun nan vini, se yon pwoblèm ankò. Pa la madanm moun. Konprann? Sa vle di, lè w ap bay moun nan tout pwoblèm konsa, moun nan k ap fè manje ba ou. Tout sa w bezwen se moun nan fè l ba ou. Lè w ap bay moun nan dan di, w ap ba l move jan konsa. Men cheri, fò moun nan konn kòman pou l sèvi tou. M ka konprann sa cheri. Moun nan pa timoun ou, se travay l ap travay avèk ou. Ok? Pa panse ke paske w gen lajan, lajan ka fè tout bagay. Lajan gen sa l ka fè, men pa bliye ke moun toujou pli enpòtan. Ok? Monchè, se konsa bagay yo ye maestro. Tèt chaje menm. Sa k pase w la? Tèt chaje. Maestro Jean Marc. Gervens. Sa k ta di sa? Ebyen bon. Lavi a wi. Bondye k ap fè travay li. Tèt chaje, tèt chaje. M apresye sa anpil, m kontan. E kote w rive la, ou rive ak tout, ak pwòp konsyans ou, ou pa fè anyen ki negatif. Bon, li gen sa ladan l. E pa rapò a tout sa w andire, ou te esplike m tout pwoblèm ou. Mèsi, mon amour. E m kontan sa anpil. Ah, ou konnen mwen m son nèg ki fikse la. Sèvant lan. Ou genlè enterese de sèvant lan, maestro? Non, pa enterese non, m apresye jan l sèvi nou, byen ke m wè w te fache, ayayay, men m renmen sa anpil. Non, li lan twòp lè l ap fè yon travay. Li lan, ou genlè pa renmen moun ki lan. M pa renmen moun ki lan, m pa renmen moun ki lan twòp mwen menm. Konnen fi toujou gon sans lapès nan kò yo dèfwa. Sa pa rele lapès cheri, sa pa rele lapès. Vle di, mande li menm, depi tann dat lap sèvi li la. Li prèske pran 10 minit la li. Epi lap di dam nan lan. M prèske pran 10 minit? Li di kidonk m panse si e sèvant lan li pa tap pran tout tan sa. M pa di li tap gentan fini. Ou konprann? Men, se sa pou m te di sa, fòk ou pa twò presipite. Ou konprann? Gen bagay wap fè fòk ou pran san w lè moman an rive pou l fèt, lap fèt. Mezanmi, nou banm twòp manje. Li pa anpil non maestro, li pa anpil. Ah maestro monchè. M pap kapab non. Ah maestro monchè. Se m sot lakay mwen ou konprann, wap wè la m tou soti m annik fèmen biznis mwen epi m tou ateri sou nou la. A kidonk ou konnen lè m antre lakay mwen fò m manje. M ka konprann sa. Men premyè fwa maestro. Non, m ap manje avè nou, men ou konnen. Ou pa te ka pa manje avè nou non maestro, paske ou pa te ka fè nou wont non. Non, m twò alèz avè nou pou m ta fè yon bagay konsa. M panse n pa t ap kontan. Ok, ok. Bon, nou ka manje wi. Mèsi. M panse li enpòtan fòk nou fè yon ti priye tou. Fòk nou priye wi. Oh, frè Jèvens, pa gen Jèvens ankò. M panse ke nou kapab kòmanse manje kounye a paske tout bagay deja pare wi. Ok, mèsi. Madam Leïsa. Ya di m mesye Jèvens. Sa w ap fè la? Anyen non. Manje w ap manje la, poukisa w pa vin manje la avèk nou? Ki bò l ap vin manje a cheri? Men kòman sa, poukisa? Men m kwè se yon sèvant li ye, m kwè kote l chita lakwizin nan l kapab tou pran manje l la pou l manje. Men se pa posib cheri. Menm jan l fè manje a pou nou, pou nou manje, li ka pap chita la pou l manje avèk nou tou. Se yon moun li ye. Madam, pran veso w oubyen pran manje, vin manje la ansanm avèk nou. Bon madanm nan pa vle. Madam, mwen di w vin manje la ansanm avèk nou. M pa vle pou madanm ou fache ansanm avè w mesye Jervens. Madam Leïsa, yon dènyè fwa m di w sa, vin manje la avèk nou. E se si w pa ka fè manje a pou nou manje, si w pa ka chita la avèk nou pou manje avèk nou, mwen menm plas mwen pa la. Non mesye Jervens, tout sa ou pa bezwen la. Madam Leïsa se ou m ap tann. Alon tolerans papa. Li pran pretèks li pa sou sa. Sèvi tèt ou, sèvi tèt ou pou manje. Se pa moun li ye? Madam Leïsa, mete w alèz. Fò m veye w byen avè sèvant sa anndan an wi. Mwen manje a vit tifi, mwen manje a vit, m bezwen manje la mwen menm. Ou ka kòmanse manje si w vle manje. Ok, pa ba dam nan piste. Kite l pran san l pou l fè sa l ap fè a. Ban m ede w. Se pwoblèm sa yo wi. Moun yo genyen menm wi maestro. Pwoblèm nan sa baz. Konprann? Ou bezwen yon ti dlo, kiyès ou rele? Se yon moun. Ou bezwen manje a, kiyès ki fè l pou ou? Se yon moun. Kiyès ki pou lave rad pou ou? Se yon moun. Alò ou bliye kote w sòti? Ou bliye kote w te ye? Si jounen jodi an, ou vin gen moun k ap travay avèk ou, ou gen sa k rele sèvant, ou pa ka bay moun respè. Ou bliye mwen menm tout sitiyasyon, tout sa ki rive m nan vi m, akoz de kiyès? Akoz de ou. Tout tan w ap ban m boustè, ap ban m boustè, men m pa t janm refize w, m pa t janm, m te konnen se yon devwa l te ye. Men si jounen jodi an ke moun nan ap travay avèk ou, fòk ou bay moun nan respè ke moun nan merite. Mete lajan an la pou ou, di lajan an fè tèl bagay pou ou, si l ap ka al fè l. Men se yon moun pou ou itilize. Ann priye, ann priye pou n manje. Madam. Dye tou pisan, m ap mande w Senyè Papa pou beni koup sa pou nou. M ap mande w pou beni manje sa pou nou e beni moun ki fè l la. Jodi a se yon gran jou se gras a ou Senyè ki koz nou ka chita nan fanmiy sa pou nou manje ansanm map mande w pou beni manje a pou nou amen. Amen. Mèsi wi maestro. Bon apeti. Bon apeti mesye Jervens madam e Laïsa bon bagay ça va Comme pour la première fois jusque là ça va? Men cheri ou pral manje retire kokiy a. Tèt chaje wi la. Bon ou konnen se enpòtan. Ay Diana. M plis anvi, m plis anvi ri jodi a wi. Kè m kontan anpil. Tèt chaje maestro. maestro. Ou genlè anvi di yon bagay? Oh, manje a tèlman gou. Sèvant sa, m poko janm konnen non. Felisite sa anpil. Menm si l pa bal yo alè, men li bon, lè l ap bal yo. Non, sa se kach. M santi m manje m plen la wi. Sa k pase cheri, kòman l wè konsa? E pa kriye w ap kriye la? Non, m pa kriye. Oh. Ou manje w plen dlo epi di m ou pa kriye, ou t ap manje byen pwòp epi lè fini ou kanpe ou pa manje ankò tout moun ap manje ou pa manje. Pale avè m non, sa w genyen? Pa gen anyen. Ou pa gen anyen epi w ap kriye ou pa manje. Kote w sòti, e sa ap ba w fòs pou w avanse tou. Ou konprann? E nan lavi, toutotan ke w panse avèk kote w sòti, ou fè plis efò. Toujou panse ak kote w sòti, sa ap ban nou travay pi di. Si jodi mwen pa la konsa, but m dwa sot nan jou. Kanmenm mwen kriye. Madam, ou pa la mesye a? Mwen pa konnen kisa pou m fè la ankò non mwen menm. Bon m pale ansanm avèl mandel sal genyen li fè m antre pa vle pale m lap di m li pa gen anyen. Tout bagay kòrèk, tout bagay kòrèk. Tout bagay kòrèk, di m poukisa w tap kriye a? M panse m tande Melissa manje a trè bon, mèsi. Dakò mesye Jovens. Dakò. Maestro, monchè pa eksize m, eksize m zanmi m. Non, fò m ta felisite w. Mwen gen lè pou m felisite w paske ou konnen dèfwa konn pale vre, ou konprann, felisite a enpòtan, ou panse ou dakò? Non. Ou dakò a ou pa dakò? Felisite a enpòtan, ou konprann, fim djab, madanm. M tèlman apresye sa, m ap vin jwenn ou kounya genlè chak semèn. Ok, ok, Maestro, pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Fò m bay yon kado paske m apresye sa anpil epi Ça va? Merci monsieur. So, li enpòtan. Kòman nou panse? Bon, se te yon plezi, maestro. M te vrèman apresye jès lan. Bon, e m vrèman kontan moman sa nou pase la, konprann? M ap bezwen pou n pale plis wi papa. Non, fò n pale. M ap bezwen, m ap bezwen, paske w konn se bwa dwat mwen ye menn. M ap bezwen w menn, konprann? One love. Ok. Yo, se lavi sa. Oh, rantre lakay la. Oh, chérie, mon amour. Chérie kisa? Ou pa madanm mwen, m pa ka di chérie. Madanm kisa? Ou pa madanm mwen ankò? M pa nan madanm ankò. Sa k fè sa? Ou p ap antre anndan kay la jodi a non. Poukisa chérie? Ou fè m ri, ou fè m ri. M fè w ri. Eyy! Kanpe la, kanpe la. Sa k gen manmi chérie? Kanpe la, tann mwen. Ou tout bon? Poukisa madanm sa chérie? Ou gen lajan, ou gen yon timoun, ou pran tout lajan yo gaspiye kouman mwen m pral okipe l pou men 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 men. Men kote m prale chérie? Sa m fè chérie? Kote m prale chérie? Kijan kote w prale a? Kijan kote w prale a? Fèm pawòl la, fèm pawòl la. Eskize, eskize. Men sa, poukisa li men? Oh, genlè w ap bliye m. Ki jan m bliye w? Men nou e pa madanm mwen cheri. Madanm kisa? Ou vini fè ti pale cheri. Kanpe w, kanpe w. Madanm kisa? M pa nan madanm avè w. Kyèt, sa m ta fè la hein? Waw. Bon. M te vin kote misye la, m pa jwenn misye, m pap ka rete non la. Ah, pa te fè m ap vibre hein. Kyèt, sa m ta fè la? Premyeman m pa tande, fò m ta bay Jèvinson bri men kanmenm. Woo! Sèt, man. M pa konte pale yon bagay avè m etanke patnè, man. M pa janm menm bliye bagay sa wi, man. Paske misye te di m l ap vann biznis lan. L ap met biznis lan a vann. Men avan tou, kòm Jervens se bon patnè m li ye, fò m ta met misye sou kou, man. Paske bagay yo pa menm jan. M panse misye ta renmen gen biznis. Fò m ta rele misye, m pale ansanm avè l pou m di l m gon patnè m k ap vann yon biznis, yon lokal a tout bagay anndan l. M panse sa t ap. Sa ka pase wi. E misye ap enterese menn. Paske misye gen bagay nan men l gras a Dye menn. Antoulèka m ap rele misye, m ap met misye sou kou pou m wè kòman sa te ka ye menn. Ap fè m byen. Sa k ap fèt? Maestro Jervens. Alèz wi la. Ou konnen nèg anfòm. Wè. Bon ou konnen nou pa pli mal. Nou trankil, nou trankil, nou trankil. Monchè, m rele w la menn. Se kounya pandan m poste la menn. Men sa gen pase 2 mwa wi menn. Ke m gon patnè m menn, misye te, ou konnen bagay yo vin pa twò bon pou misye, epi misye te mete m okouran, li te di m li gen pou l vann biznis, yon biznis li genyen l ap vann li a tout bagay, men m konnen kounya e kò a, gras a Dye kò a pa twò mal, pase sa menn, ou gen aktivite, bon. Misye te di m te kon moun epi m chwazi ba w bri an premye, petèt ou te ka gon ide, petèt ou te ka achte biznis lan, pou w te ka fonksyone, paske toutotan w gen plis nan vi a menn, sa prale pi byen menn, depi se bagay pozitif w ap fè. Se sa k fè m pa rele lòt moun avan paske misye te di m tcheke moun l ap vann li. M rele w avan m pa konn kòman w ap panse. Enben pa gen pwoblèm non afè pa m. One love. Yeah. Wi. Pa gen pwoblèm. Yeah. Yeah. Sa byen pase wi. Se banm yon bon rezilta k la wi. Sa fèm plezi man. M ap eseye pataje sa avèk dam nan pou m konn sa m dwe fè menn. De tout fason m oblije met deyò wi la. Yeah. Pa wè misye non la. Jodi a m pa pral kite kòm mwen anlè paske moun sa yo limena twòp, mari lan twò souzestime moun. Non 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 papa. Pandan se tan nap fè diskisyon nou la, pa janm Men, fèl peye w lajan. Fèl peye w pa pral achte kay la. Ki kote? Pa pral kite kòb la. Frè ou ta pri. Banm lajan. Peye dam, peye dam. Peye dam nan lajan kay li. E vre, lajan, lajan. E vre, ou pat janm, ou pat janm, ou pa panse a demen menm ou menm. E pa panse m pa panse a.